popilasyon an ap degrengole chak jou pi plis. Nou menm antanke reprezantan de diferan sikonskripsyon, 8, nou te travay sou yon pwopozisyon de sortie de crise. Nou di etan done ke gen anpil moun, anpil vwa ap soulève, ap mande le départ du président Jovenel Moïse, nou di nou pa gen pwoblèm avèk sa, men nou pa ta swete ke se chanjman de nonm ki fèt, nou ta swete ke gon chanjman ki fèt dans sa totalité, kote ke se tout sistèm nan ki pou chanje. Paske li klè ke an 1986, anpil moun te panse ke aprè le départ de Jean-Claude Duvalier, ta pral gen yon gran chanjman. E nou tèlman pa t prepare pou le départ de Jean-Claude Duvalier, se menm militè Jean-Claude Duvalier ki te rive mete o pouvwa, Jeneral Henri Namphy. An 90, prezidan Jean Bertrand Aristide monte avèk anviwon 70 pousan de vwa popilasyon an, men 7 mwa apre, li ta pral pran yon koudeta. An 2004, kò gen yon gwoup moun ki te di konsa ke ann voye Jean Bertrand Aristide ale paske se li ki pwoblèm nan, y ap ban nou yon lòt kontra sosyal. Nou wè ke aprè le départ de Jean Bertrand Aristide an fevriye 2004, nou pa janm wè nouvo kontra sosyal la. E se menm moun sa yo jounen jodi a ki reparèt ankò k ap mande pou voye Jovenel Moïse ale. Tankou nou di, nou pa di pou Jovenel Moïse ale, nou pa di pou Jovenel Moïse rete, men sa nou di, nou di konsa ke an nou chanje sistèm nan. Le problème d'Haïti, se pa yon pwoblèm politik. Le problème d'Haïti, se yon pwoblèm ekonomik. Se lajan ki pa sikile nan peyi a. Se yon ti gwoup moun ki reprezante 1 pousan de popilasyon an ki posede 60 pousan de richès peyi a. Se sa ki pwoblèm. Se paske gen yon seri de moun, se yo menm sèl ki gen les monopoles dans ce pays. Ou pa ka vann fè an Ayiti si w pa rele Bidjo. Sa se yon pwoblèm. Ou pa ka fè kòmand de produits de première nécessité si w pa rete, si w pa rele Reynold Deeb. Genyen des biens ki te des biens privés de l'État. Se byen sa yo ke Leta te konn itilize pou l jwenn lajan pou voye timoun lekòl, pou bay sante, pou fè des programmes sociaux. Genyen des moun ki nan sektè prive ki akapare de byen Leta. L'usine électrique Varreux, se te pou Leta l te ye Kafou. Prezidan René Préval bay Dimitri Vorbe li pou l fè Sogener. Epi avèk menm konpayi Leta sa a, y ap vann Leta blakawout, epi y ap touche 10 milyon dola ameriken chak mwa. On kontra ke 3 konpayi, Sogener, E-Power, I-Track siyen avèk Leta, Leta pa gen anyen ki bon pou li nan kontra sa a. Tandiske ke yo bay kouran, ke yo pa bay kouran, avèk on lèt de garanti ke yo genyen, yo pral touche 10 milyon dola ameriken. Se sa ki pou, sa n ap mande se pa départ d'un homme. N ap mande on sistèm ki pou refèt. Se pou gen emèjans sosyal ki fèt. Eka sosyal ki egziste antre moun ki rich avèk moun ki pa genyen, li twò laj. Il faut que le contrôle du système financier en Haïti, li pa sou kontwòl 4 moun. Lontan, Leta te gen pou li la minoterie d'Haïti. Yo pran l. Li te gen cimenterie d'Haïti. Yo pran l. Leta te gen les responsabilités des ports de l'APN. Kounye a, tout les terminals de l'APN, i jere pa des moun ki nan sektè prive. Le port Lafiteau konstwi avèk les fonds du Petro-Caribe, tandis ke s on antrepriz prive k ap jere l. Il faut que nou tounen pou ke nou pèmèt ke Leta sa k te pou li, ke moun pran nan movèz kondisyon. Depi moun sa yo aksepte pou ke nou gon chanjman global ki fèt de sistèm nan, lè y ap fè manifestasyon pou voye Jovenel Moïse ale, premye moun k ap nan manifestasyon an se mwen. Men m pa pral nan manifestasyon pou m al kanpe akote Reginald Boulos. Reginald Boulos te depanse lajan pou fè Jovenel Moïse prezidan nan yon kontra de 123 milyon dola ameriken pou yo achte materyèl anjen lou pou karavàn nan. Li menm sèl, li jwenn kontra pou 80 milyon dola ameriken. Li bay materyèl sèlman pou 40 milyon dola ameriken. Li gen 80 milyon dola ameriken nan men l ke l poko remèt Leta. Men l pa ka mande pou Jovenel Moïse ale. Avan l mande pou Jovenel Moïse ale, l ap remèt Leta 40 milyon dola ameriken ke l gen nan men l. Reginald Boulos a li menm sèl li rantre nan ona, li prete 2 milya de goud. 2 milya de goud. Li prete lajan pou Delimart, li prete lajan Auto Plaza, li prete lajan pou Universal Motors, li prete lajan pou yon konpayi imobilye li genyen l ap bati kay. A li menm sèl, li prete nan men Leta ayisyen 2 milya de goud. Tandiske l ap pale w de nouvo plan sosyal. Si l te renmen popilasyon ayisyèn nan konsa, omwen l te kapab pran non 2 milyon de jèn ayisyen epi fè yo jwenn un prêt de 1 million de goud prete nan LONA. Pou ou menm sèl, ou rantre nan LONA ou prete 2 milya de goud. Ou gen 40 milyon dola ameriken lajan Leta nan men w. N ap kritike karavàn nan, karavàn nan pa bon, men lajan karavàn nan nan men w. Ou pa remèt li, w ap mande pou Jovenel Moïse ale. Men omwen gen un peu de décence. Si misye fin remèt Leta sa l dwe Leta, lè l fini, la va mande pou Jovenel Moïse ale, m a va wè ke s on moun ki onèt k ap pale. Genyen dè senatè ki nan manifestasyon k ap mande pou Jovenel Moïse ale pou dè dosye de kòripsyon. Nan tan ke Laurent Lamothe avèk Michel Martelly t ap gaspiye lajan Petro Caribe nan Palè Nasyonal, yo te konseye privilejye de Michel Martelly e te Laurent Lamothe. Se pa kounye a mwen menm ki pa te nan politik pou y ap vin mande m kot lajan Petro Caribe. Men moun sa yo konn kot lajan Petro Caribe ye. Yo t ap manje, yo t ap gaspiye. Lè yo t ap gaspiye la, yo pa t mande kote l te ye. E pa kounye a pou y ap vin mande m kot lajan Petro Caribe. Senatè ki konnen nan tranzisyon Privert la, yo piye BMPAT, yo devalize BMPAT. Men omwen, si w ap bat pou w kouvri tèt pa w lè w pa senatè ankò apre dezyèm lendi du mwa de janvye 2020, ou konnen w p ap ka viv 1 jou san liminite parlemantè, di se sa ke w ap regle. Men pa vin di pèp ke w ap mande pou Jovenel Moïse ale pou w ka rezoud les problèmes de la population, paske nou konnen byen sa k ap fèt la pa gen anyen pou wè avèk byennèt popilasyon an. Si w bezwen konnen èske si sa k ap fèt la l ap amelyore kondisyon de vi popilasyon yo, al chèche konnen konbe gode diri a t ap vann avan 7 fevriye 86. Chèche konnen konbe li vin monte apre 7 fevriye 86. Konbe gode diri a t ap vann avan 16 desanm 90, lè Jean Bertrand Aristide te pran pouvwa a. Konbyen gode diri a vin ye apre le départ de Jean Bertrand Aristide, 7 mwa ke yo vin bay koudeta. Al chèche konnen kote konbe gode diri a te ye avan 2004. Al chèche konnen konbyen gode diri a ye apre lè yo fin voye Jean Bertrand Aristide ale. Moun k ap mande pou voye Jovenel Moïse ale, yo pral ranje peyi a, mande yo kote nouvo kontra sosyal la. Kontra sosyal ke Andy Aped t ap fè pwomosyon pou li a. Rony Desroches, Charles Henri Baker, Evens Paul, yo te di nou depi Jean Bertrand Aristide ale, y ap ban nou yon lòt kontra sosyal. Kote kontra sosyal la? Se sa nou revandike nan pwopozisyon sa. Depite Esaïe Prophète, bon, jan w di l la, nou wè ke pwopozisyon an li menm, li dòdr ekonomik, men nou konnen politik lan sè dènye tan, li vrèman transvèsal, li vrèman prime sou tout, prèske tout bagay nan peyi a. Men nou wè ke nou menm nan pwopozisyon an, nou pa evoke kesyon politik lan, dyalòg ke prezidan repiblik lan li menm, li ap pwone yon fason pou ta kapab jwenn yon solisyon avèk kriz la. Premye kritik yon moun dwe gen, se ou menm ki pou kritike tèt ou. Si w pa ka kritike tèt ou avan, w ap kite moun kritike w mal. Fò prezidan Jovenel Moïse aksepte ke li rive nan yon nivo, il est décrié par 95 pour cent de la population. Lè l pale, moun di sa l di a, li pa di anyen. Lè l pa pale, moun di ke li pa pale, li fè silans. Li fè anpil apèl a envitasyon, moun pa vini. Fò prezidan admèt ke li rive nan yon kafou. Fò l poze tèt li kesyon, kisa l te vle vin fè lè l te gen entansyon pou l te vin kandida alaprezidans epi li te vin prezidan? Ki objektif ke l te vle atenn? Se pou l fè yon evalyasyon pou wè èske li atenn objektif li. Si l wè ke li pa atenn objektif li, li pa gen pè, l ap senpleman vini devan popilasyon ki te bay manda a, di, m te panse m te ka rezoud pwoblèm nan, m pa ka rezoud li, ban m ale, ban m bay yon lòt moun chans. Mwen menm antanke eli, m pa ka mande prezidan Jovenel Moïse pou demisyone. Mwen menm kòm depite katye mwen, si m rive nan yon nivo m wè sa m te vle fè pou katye mwen, m pa ka fè l, m ap demisyone. Se a prezidan Jovenel Moïse pou wè èske li gen chans toujou pou l konvoke okenn moun nan dya, se li ki pou deside sa. E sa k fè m pa pale de sa, paske depi lontan y ap pale de dyalòg politik, m te toujou di sa. Ayiti se pa yon dyalòg politik nou bezwen. Nou bezwen yon dyalòg entèklas. Nou bezwen yon dyalòg ekonomik. Nou bezwen yon dyalòg pou nou mete moun ki soti nan mas la chita yon bò. Moun ki fè pati de klas mwayèn nan chita yon lòt bò. Moun ki fè pati de loligachi a chita yon lòt kote. Sou tab la, nou toule twa chita, nou vide tout kontansye ke nou gen. Chak moun di sa w vle, san ke w pa gen kouto anba gòj pèsonn. Sektè prive ap di ki kritik i gen de mas la, sektè popilè ap di ki kritik i gen de sektè prive a. San pa gen kenn presyon. Nou tout vide tout kontansye nou la. Apre sa, nou di kòman nou pral rezoud pwoblèm nan. Dyalòg ki dwe gen, se pa yon dyalòg politik antre lidè politik. Sa yo p ap abouti a anyen. Vrè dyalòg ki dwe fèt la, se kòman pou ke Bidjo aksèpte ke, an giz pou ke se li menm sèl ki gen dwa pou vann tè nan tout 10 depatman peyi a, pou di l ap kenbe monopòl bòlfè a pou sèlman depatman de Lwès. Lè sa, mwen menm ki soti Katye Mòren, kapab chèche kòb pou ke se mwen ki vann fè Okap. On nèg ki soti Gonayiv kapab vann fè Gonayiv. On nèg ki soti Senmak kapab vann fè Senmak. Lè sa, richès peyi a ap distribiye. Se ki lè n ap aksèpte pou ke Leta ki te gen kontwòl ladwann, nou rebay Leta kontwòl ladwann? Pou se pa Reynold Duc ki pou di ki moun ki pou direktè ladwann. Se pou nou aksèpte ke APN ki te pou Leta, n ap rebay Leta kontwòl APN pou ke se pa yon sektè prive, on senatè pou y ap bay mete moun nan APN pou ke tout avantaj ki gen l pote l nan pòch li. Se repatisyon sosyal la ki pou fèt. Se libere pou nou libere mache finansye a pou ke kontwòl sistèm bankè la pa nan men 4 nèg. Lè w al mande prete lajan, yo chèche konnen kisa w pral fè ak lajan. Si lè w prete lajan an, ou pral louvri yon biznis ki al an konpetisyon avèk zanman yo, yo p ap prete w kòb la. E si toutfwa ou vin avèk yon yon pwojè inovatris, w al mande labank prete kòb. Li pa prete w kòb la, lè l fini l pran pwojè a nan men w, li fè pwojè a. Depite Esaïe Prophète, yon lòt aspè nan pwopozisyon an, mwen wè ke nou mande pou ta kapab anlve iminite palemantè yo pou kesyon dosye kòripsyon ki plane sou do yo. Men èske pwopozisyon sa li menm li pa ta kapab kenbe piske nan mwens ke 3 mwa, ebyen nou menm genyen depite yo yo menm manda yo deja fini la, epi tou genyen senatè yo tou, yon pati nan yo ki prale ebyen nan mwa janvye a. Gen senatè ki nan ban devan manifestasyon k ap di pou voye Jovenel Moïse ale pou dosye Petro Caribe. Alò Youri Latortue pa t nan Petro Caribe? Men ou pa ka voye Youri Latortue IPD nan tribinal kounye a non paske li gen iminite parlemantè. Si Youri Latortue mande pou Jovenel ale nan prizon pou Petro Caribe 100 jijman an poko fèt. Ke li leve iminite pa l. Lè sa si yo gen pou poze l kesyon l ave reponn kesyon. Nenel Cassy pa t nan Petro Caribe. Tout moun pa konnen ke se Nenel Cassy ki piye BMPAT. Sa k fè yo pa ka rele lajistis? Paske li gen iminite. Si Nenel Cassy di l ap di Jovenel Moïse fò l ale pou koripsyon, ke Nenel Cassy leve iminite l kounye a pou yo wè si yo pa fouke l pou BMPAT. Si w ap mande pou vwazinaj la netwaye kay, netwaye kay ou anvan. Kòm ou gon iminite ki pwoteje w, leve iminite parlemantè la, mete w a la dispozisyon lajistis, kounye a w va mande lòt moun pou y ale lajistis pou dosye nan tribinal. Ou pa ka kouvri anba iminite epi w ap mande pou voye moun nan prizon pou des dossiers de corruption. André Michel louvri menm 24 fo konpayi pou pran lajan sou BMPAT. 24 fo konpayi. André Michel. Enben, ke tout dosye sa yo, yo fè swivi devan lajistis. Lè nou fin fè swivi devan lajistis, lè kouvèti ki kouvri nou an nou fin kouvri, kounye a n a mande pou yo mete lòt moun nan prizon. N ap mande pou mete lòt moun nan prizon piske nou pi kowonpi ke moun sa yo n ap mande pou mete nan prizon an. Ipokrizi a rive twò lwen. Yo pa bezwen tann pou se jis an 2020 pou ke manda yo fini, non. E leve iminite yo depi kounye a. Epi wa wè si gen nan yo ki pa pral nan prizon. Òganizasyon politik Kolabo salye batay pèp ayisyen an k ap batay.